Says he will do something, you need to claim it and believe it and take it with you. Lapè Bondye avè w, legliz. Pwoblèm ke nou genyen nan aj ke n ap viv la, nan aj deksitasyon sa a, se paske tout kretyen ki vin legliz, yo tounen tankou yon bann bourik ki gen yon makouti sou do yo. Lapè Bondye avè w. Sa m di legliz, tankou yon bann bourik. Yo antre legliz, pandan yo antre legliz, makouti a genyen tout kalite pwoblèm ladan l, tout kalite dout ladan l, men yo pa jamè fè fwa yo aji. But God said, let it go. Moun ki te pale w mal la, kite l ale. Lapè Bondye avè w, legliz. Moun ki te kritike w la, kite l ale. Lapè Bondye avè w. Moun ki te vare w nan travay la, kite l ale. Lapè Bondye avè w. But forget the former things. Moun ki te pran madanm ou nan men w nan, let it go. Moun ki te pran mari w nan men w nan, let it. Frape moun ki bò kote w la, di, èske w tande sa? Èske w tande sa? Èske w? Chenn yo kase. But in order for us to be active in our worship, we need to manifest, trust God nan sa ke l di. The people of the Israelites were having so many problems. But the sad thing is, yo te toujou ap panse avèk pwoblèm pase. A chak fwa ke Bondye fin beni nou, nou kenbe ansyen benediksyon an, olye ke nou ba l glwa, men nou kenbe l. Men si l fin kase chenn moun ki t ap pèsekite nou an, nou oblije vin ba l glwa. Lapè Bondye avè w. Frape moun ki bò kote w la, di, si m la, m pa vin fè moun wè la, m vin bay Bondye glwa. Si m la, m vin bay Bondye glwa. La parole de Dieu nous parle. Il dit, Dieu est esprit et il faut ceux qui l'adorent, l'adorent. Menm lè y ap pale mal, m p ap kite moun. Se pale yo ka pale, men yo pa ka kraze m. Tu me poussèrent pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. Well, si chenn yo kase, se chita pou m chita ret tann Bondye pandan m ap adore. Se chita pou m chita ret tann Bondye. Lapè Bondye avè w, legliz. M ka preche toujou, m ka preche toujou avèk nou, silvouplè. M ka preche toujou. Paske nou gon pwoblèm de nan aj ke n ap viv la. Moun yo pa vle tande mesaj. M ka preche toujou. Wala, chak fwa ke w antre legliz, moun ki gade w mal la fè kòmsi w pa wè l. Lapè Bondye avè w. Moun k ap kritike w la fè kòmsi w pa wè l. Moun k ap pale mal sou do w la fè kòmsi w pa. Toutotan ke yo pale w mal, se delivrans k ap vini. Kwè m souple. Paske pitit Bondye pa gen moun ki ka manyen l, pa gen moun ki ka detwi l. Pitit Bondye sipoze rete fèm. Men frè Jimmy, kote w pral avèk nou? Because the verse says, forget the former things, neither dwells on them. Les difficultés de la vie, chenn sa deja kase deja. Lapè Bondye avè w. Les angoisses, chenn sa deja kase deja. Lapè Bondye avè w. Maladi ke w kwè ou ladan l lan, gon jou k ap vini ou p ap genyen mala. So pandan w la, w oblije bay Bondye glwa. Men frè Jimmy, ale pli lwen toujou nan vèsè. The people of the Israelites were getting ready, because the book of Isaiah, this verse particular, those two verses, 18 and verse 19, because if you look at verse 16 and 15, se yon lòt kontèks. Nou ka rele pati vèsè sa tankou yon egzòd pou liv Isaiah. God told them, forget the former things, neither dwells on them. So which means I need to keep moving forward rather than. Paske gen anpil moun ki pa janm vle fè w fè pwogrè nan legliz. Gen anpil moun ki pa janm vle fè w fè pwogrè nan legliz. Ki pa janm vle w ale vers l'avant. Boyfriend nan k ap rele w toutan nan telefòn lakay ou a, gen lè, gen moman fò w fèmen telefòn nan. Lapè Bondye avè w. Frape moun ki bò kote w la, di, m vle avanse. M vle avanse. M vle avanse al Kanaran. M vle avanse al nan dezè la, al kreye yon relasyon avèk Bondye. Men pou ke m kapab avanse, men fòk ke m fè yon bagay, fòk ke m kwè ke chenn yo kase de. Pa gen move zespri ki kapab kanpe devan pitit Bondye. Lapè Bondye avè w. M vini pou m di w nou gon tan ke n ap viv aktyèlman ladan l, kote moun pale plis de dyab la ke yo pale de Bondye. Toutotan w ap bay Bondye glwa, e plis ke l ap pwoteje w. Toutotan w ap pèdi tan pale de dyab la, kwè m si w vle, ou ba l twòp pouvwa nan lavi w. Acceleration. I am determined this 2014 to keep moving forward. M ap avanse vers l'avant olye ke m ap gade dèyè. Lè w ap kondwi yon machin, ou oblije konstamman kite je w de. Ou pa kapab gade dèyè. Wi, se vre ou te tonbe nan peche a. Se vre ou te fè yon bagay mal. Se vre ou te konn danse deyò. Men kounye a ou vin yon lòt. Moun. La parole de Dieu nous parle. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses sont passées. Di moun ki bò kote w la, se avè w y ap pale, avè w y ap pale, avè w y ap pale, avè w y ap pale. Ou chanje, ou chanje. Fò kanpe, fò kanpe, fò kanpe, kanpe, fò kanpe. Ou chanje, ou chanje, ou chanje. So kidonk, jan m te konn abiye, m pa ka abiye konsa ankò. Jan m te konn pale a moun, m pa ka pale a moun konsa, paske chenn yo kase. Konbyen minit, konbyen minit, konbyen minit? Chenn yo kase. M ka ale toujou. Chenn yo kase. Well, si chenn yo kase, nou ka fè chita. Mèsi. Bondye di li pral fè. Li pral ban nou yon lòt konsepsyon, yon lòt pèspektiv, yon lòt ideyoloji. Lapè Bondye avè w. Paske si ke l pral fè m yon lòt moun, li fè m yon lòt moun, m oblije wè bagay yo diferaman. The mentality ap kritike tout bagay. Ayisyen renmen kritike tout bagay, nou met yon ti ti ladan l. Ti konsè. Konsè a te bèl wi, men yo met yon ti, te, you know, ti. You gotta do. Ou oblije di moun nan m pa bezwen tande konsè a te bèl, pa rele l ti. Lapè Bondye avè w. Oh, Bondye te fè yon ti move wi. Non, non, non. Li te yon bèl konsè, Bondye te move lajman. Lapè Bondye avè w, legliz. So, kote w pral avèk mwen, Jimmy? Kote w pral avèk pèp la? So, pèp Izrayèl t ap avanse. Men Bondye di nan vèsè 19, li pral fè yon bagay nouvo. Frape moun ki bò kote w, di chose nouvelle. New things. M pa konn depi konbyen tan w ap atann yon ti boubout. M pa konn depi konbyen tan w ap atann yon ti madanm. M pa konn depi konbyen tan w ap tann yon ti mari. Lapè Bondye avè w legliz. Gade m mache, gade m mache, gade m mache. Nou tout la vini pou yon bagay. Men m vini pou m di w, Bondye di chose nouvelle. Mari k t ap gade w mal la 2014, ou oblije gade l, di w renmen l. Madanm ki t ap gade w mal la, gade l 2014, di w renmen l. Paske chenn yo kase. Si m sèvitè de Dye, Satan pa ka chita lakay mwen. Are you there with me? Are you there with me, church? Well, pwoblèm ke nou genyen ki fè ke gen anpil difikilte n ap andire, se paske nou pa onèt avèk tèt nou, ni nou pa onèt avèk Bondye. Nou mache sou manti. Nou mete rad manti. Nou fè legliz manti. Nou fè maryaj manti. Nou fè honeymoon manti. Lapè Bondye avè w. M ka preche, m ka preche. M ka preche, nou fè honeymoon manti. Nou fè semèn revèy manti. Nou fè 40 jou manti. N achte machin. Nou fè income tax. E bag ki nan men w nan se yon bag man. Frape moun ki bò kote w la. Di, èske w tande sa? Èske w tande sa? Èske w tande sa? Si nou bezwen ke Bondye kapab aji nan lavi nou, fòk ke nou kase tout chenn de vye mœurs, de vye atitid ke nou gen lakay nou. Lapè Bondye avè nou. Epi lè nou vin nan prezans li, pou ke nou kapab lage nou. La parole de Dieu nous parle. Il est bon d'attendre en silence le secours de l'Éternel. Ou menm jèn fi k ap tann yon ti boubout, se ret tann Bondye, tande. Ret tann. Ou menm gason k ap tann yon jèn fi, se ret tann bon. Evangelist, man of God, I'm done. Good. Fè yon ti kanpe. Se konsè. Fè yon ti kanpe, non, fè yon ti kanpe. Fè yon ti kanpe. I'm not, that's, I know you're in a concert. Don't be afraid. Quand l'Esprit de Dieu habite en moi, je danse comme David. Quand l'Esprit de Dieu Je danse comme David. Je danse, je danse, je danse, je danse comme David. Alors, je vous demande d'applaudir.